Papa. Sa va byen. M bezwen pale avè w. Sa w genyen? M bezwen pran responsablite m. Sa w bezwen pran? Responsablite m. Ou bezwen pran responsablite w? Wi, papa. Pran responsablite w. Tout moun ap gen madanm, mwen sèl ki poko gen madanm. An se sa k fè w bezwen pran responsablite w la? Wi, m bezwen pran responsablite m, m gen madanm nan kay mwen, epi pou m fè tout bagay. Èske w konn ki valè pwoblèm ki genyen lè w gen madanm? Ou konn ki atik ki gen nan bagay sa yo? Te mèt sa, papa. E lòt moun ki genyen tou a? Wi, men yo p ap janm di w atik ki gen nan pwoblèm madanm. Kounye a, kiyès ki met bagay sa nan tèt ou la? Ou gen pou w bezwen pran responsablite w. M wè tout moun gen madanm, papa. M vle gen madanm tou. Atik 1, Lè w reskonsab on fanm, ou konn sa l ye? Fò w ba l manje maten, midi, swa. Atik 2, Han! Ou pa ka antre nan kay ta. Atik 3, Lè w vle pran reskonsablite w, ou konn sa k fèt? Lè pitit la bay, fò w pran reskonsablite w. Atik 4, Lè w pran reskonsablite w, lè w gen fanm, ou konn sa l ye tou? Atann a nenpòt ki move kou w ap pran, pitit mwen. Ou ka pèdi tout cheve nan tèt ou. Kounye a, se reskonsablite w bezwen pran? Pran, se pa fanm ou bezwen. E m p ap menm pèdi tan di w atik 5 la. Atik 5 la, pitit mwen, ou gen dwa gen madanm ou nan kay, w ap antre pou jwenn yon nèg sou kapòt la. Ah! E papa, m a reziye, m a reziye mwen. E ou gen madanm lan, papa? Kouman w t ap fè fè m si w pa t gen madanm? Men manman w mouri. Manman w mouri. Manman w tou k mouri, w pa konn sa k fè l mouri, nan atik 5 la m pral. Men w ta di m sa, papa. Kounye a se reskonsablite w bezwen pran? Wi, m ap pran reskonsablite. Kèlkeswa, te gen 20 atik, m ap pran tout. Deplase. Fè bò isi. Ale, ale.